Nou salye ou, ou menm kèlkeswa kote ke ou ye, kèlkeswa kote ke ou branche. Info 911 rantre lakay ou nan objektif pou kapab enfòme w sou tout sa ki ap pase nan nasyonal, nan entènasyonal. Donk nan entènasyonal, prezidan Luis Abinader pote yon deklarasyon ki vrèman frape anpil tout kominote ayisyen an, kote ke li fè konnen ke Repiblik Dominikèn pa kapab ankò avèk anpil dam ki ap vin akouche an Repiblik Dominikèn, fi an kapab ansent an Ayiti, men lè ke li rive nan peryòd pou l akouche, li vin akouche an Repiblik Dominikèn. Yo eksplike se yon bagay inakseptab paske yo pap kapab pran sa sou do yo. Donk se ke la nou rele, nou fè yon apèl avèk antite ki responsab lasante an Ayiti pou yo kapab reponn ansanm avèk sa ke yo dwe reponn afen ke pou Ayisyen sispann vin pran imilyasyon nan lòt peyi etranje. Donk, m ap fè ou tande deklarasyon an, epi annapre, n a pote tradiksyon pou ou. Sa se Prezidan Luis Abinader ki ap pale la. Mira, finales, esto es un grave problema que tiene la República Dominicana. Y quiero decir, un problema que es prácticamente insostenible. Y nosotros, y es uno de los temas que estamos tratando con el gobierno haitiano. Nosotros no podemos, y la salud dominicana no puede y no soporta la cantidad de mujeres haitianas que entendemos y desde el punto de vista humano realmente nos conduele, pero nosotros somos un país también que necesitamos ayuda y somos un país con muchos requerimientos y un país pobre. Y no podemos echarnos arriba a Haití. Nosotros estamos trabajando con Haití, estamos trabajando con la comunidad internacional también, para en un mediano plazo tomar medidas en ese sentido. Pero te repito, yo comparto la opinión del ministro de Salud, eso es insostenible para el gobierno dominicano. Donk, kòm ou fin tande li an espanyòl, donk nou pral eseye wè pou nou kapab tradui l pou ou. E kisa ke li te reponn ansanm avèk lè ke yo te poze l kesyon sou sitiyasyon sa, e pou kapab konprann li mye toujou an kreyòl. Donk li di sa se yon gran pwoblèm pou Repiblik Dominikèn. Mwen vle di w se yon pwoblèm ke nou pa kapab reponn avèk li. E se youn nan tèm ke nou ap trete avèk gouvènman ayisyen, pwoblèm sante. Sante Repiblik Dominikèn pa kapab reponn avèk kantite fanm ayisyèn ki ap vini. Nou konprann ke nan pwennvi imen, sa fè nou mal. Men nou menm tou nou se yon peyi ki bezwen èd, se yon peyi ki gen anpil nesesite. Se yon peyi pòv. E nou pa kapab pran chaj Ayiti mete sou nou. Se vre nou menm n ap travay avèk Ayiti, avèk kominote entènasyonal la, avèk yon tan ki ap vini pou nou kapab pran yon pou nou kapab pran yon mezi, men nou fè w konnen ke sa se pa yon bagay ke gouvènman Repiblik Dominikèn ap kapab reponn. Donk sa se te sa ke prezidan Luis Abinader reponn. E nan menm optik sa tou, n ap fè w konnen ke anpil moun ki te patisipe nan sistèm ki te Plan Nasyonal de Regularizasyon ke peyi Repiblik Dominikèn te fè. Donk anpil moun ap pale anpil paske nòmalman yo pa kapab renouvle ti kat la toujou. Paske depi lè ke prezidan an monte, donk li pa panse ansanm avèk travay sa. Donk se ke n ap mande gouvèneman ayisyen ke li kapab jwenn ansanm avèk gouvènman dominiken pou ke moun sa yo ki gen ti kat lan, pou ke yo kapab renouvle l pou yo. Paske non sèlman ke yo pa renouvle ti kat lan, e imigrasyon kontinye ap pran ayisyen nan lari menm lè ke ou gen ti kat la, depi ti kat lan pa an òd, donk yo voye w ale ak tout ti kat lan. Donk fòk gouvènman yo chita pale e pou kapab genyen yon konsansis nan pwoblèm ke ayisyen yo ap travèse an Repiblik Dominikèn. Donk se te Enfo 911 pou kapab enfòme w nan tout entegralite, paske travay nou se sa, se enfòme w.